Yo, man. Yeah, man. A bad in Jah Fefe. Mwen di woy, souda pa bezwen wè ni tande pou yo pale. Yo kite lakay yo plen fatra pou yo bale. Y ap dòmi nan kabann yo, je yo kay vwazen an. Bijou! Vin pale. Ann! Ale la. Nou konnen m fè yon rèv pou nou? Ki rèv, papi? M reve pou nou ta antre lanmè paske gen anpil fanmi bagay yo tèlman difisil, se lanmè pou yo antre pou yo ka leve tèt fanmi yo. Papa, m pa ta renmen mè a. Ou pa ta renmen mè a? Non. Bon, toulèka, m te mande m ta pral mande w a ki laj nou ka renmen. Oh! Renmen? Bon, m pa gen pwoblèm. Kòm etan done ke nou di n ap renmen, m konnen sa nan pwogram nan fòk nou renmen kanmenm, men a kondisyon n ap renmen a 35 an. Oh oh! Ou t ap ri nou. M t ap ri nou. Oh!